Bonswa, kòman nou ye? Non pa m se Jerby Chanel, jodi a mwen pral montre kote ou ka kreye yon kont, yon kont an bank e ki valide nan 40 a 170 peyi. Sa vle di Ozetazini, Kanada, Angletè, li Brezil, tou li nan yon pakèt peyi nan mond lan. Ou ka kreye yon kont sou li, ok? Ou ka kreye yon kont sou li pou fonksyone. Pa egzanp, moun ki gen TikTok yo, lè nou fè kòb nou pa ka, nou pa ka jwenn kòb la, sa li, nou pa rezoud pwoblèm sa. Ann ale, li rele Wiz. Ou pa pral sou entènèt, ou rele Wise, yon bagay konsa. WISE. Ou klike sou li, w al kreye yon kont. W al kreye yon kont, ok. Ou mete email ou. Ou mete email ou. Pa egzanp, mete email sa. La va mande si se yon kont pèsonèl oubyen yon kont dantrepriz. De preferans, m espere ke nou kreye yon kont pèsonèl pito paske kont dantrepriz la, w al mande pou nou peye taks. Ok? Kreye yon kont antrepriz. Pa egzanp, mwen menm li gentan konfigire peyi m ap viv la. Kèlkeswa, pa egzanp, m ap montre kantite peyi, kantite peyi ou ka ladan l, wè. Wè tout peyi ki ka enskri ladan li, tout peyi sa yo, tout peyi sa yo, tout peyi sa yo, ban m wè, ou ka wè menm Ayiti ladan l. Ban m wè. Wè. Wè, menm Ayiti ladan l. Ok, kòm mwen se Brezil m ap viv, m ap kreye l pou m bay di Brezil m ap viv. Ok? Nou kontinye. Li pral mande w yon nimewo telefòn. Yon nimewo telefòn, bon mwen ki nimewo telefòn m ta mete la. M mete lòt nimewo telefòn pito, 9 9 9 8 96 91. Ok. Ou pral fè yon kòd de verifikasyon nan mesaj nimewo telefòn ou an. Swiv byen. E Ok, mwen si kòd la gentan moute. Kòd pa m nan gentan moute. 53 94 22. 53 94 22. Ale. Ok. Ou kreye yon modepas. Ok. Kreye yon modepas. Mwen sa k pase. Ah, yo di fò modepas la gen lèt, fò l gen chif. Ok. Sa pa t gen, sa pa t gen chif. N ale, n ale. Ok. N ale. N ap kreye. Yo mande si nou met salva. Ok, n ap kreye. Ok. Kounye a la, kont lan, ann di, kont lan deja kreye. Ok, kont lan deja kreye. Pa egzanp, kont lan, ok, kont lan deja kreye. Kounye a, pandan kont lan kreye a, w ap al mande pou jwenn kat la. Yon kat debit, byen antandi, kat debit sa, se ou k pral fè yo mete kòb ladan pou ou. E ba ou, e ba li p ap vin ak tout kòb ladan. Ou pral fè yo mete kòb ladan, kòb ladan pou ou, pa egzanp. Ok, si n ale nan jere, ban n wè kèk fonksyonalite l genyen. Si n ale ak jere, pa egzanp, m di jere. Gérer mon compte. Gérer mon compte, patati patata, kounye a, m pral mete, m pral mete, m pral mete dat de nesans mwen, patati patata, apre sa m fin mete dat de nesans mwen, m mete kote, m mete dat de nesans, mwa, jou m fèt, nimewo telefòn, li deja sou li. Ok, m klike sou Kontinye. M klike sou kontinye. Men kòm mwen m pa bezwen bay sa yo, m gentan gen kont deja, m te jis fè l pou m te eseye travay avèk nou, m pa bezwen rantre enfòmasyon, lòt enfòmasyon. Paske m gentan gen kont sou li deja. Ok. Kounye a la, e pa egzanp, e wè li ban m to dechanj. Ok, to dechanj, kòman dola ye, kòman l pa ye, patati patata. Ok, nan lòt fonksyonalite toujou. Ok, nou te pran fonksyonalite deja sa. Kat la. Yo di nou lajan entènasyonal senplifye. Dépenser à l'étranger comme à la maison, pas de majoration, pas de frais de transaction. Ok. Ou ka voye kòb ba moun, pa egzanp, si pa egzanp m ta Ayiti la, depi m gen kat Wise sa, m ka vwayaje nan yon pakèt peyi, m pa pral depanse lòt tranzaksyon, sof ke yo pral touche kòb m itilize a nan monè kote m ye a. Pa egzanp, si m gen 100 reyais, m pral achte yon bagay Etazini, e bagay m pral achte a se an dola m pral peye l. Ok, an dola mwen pral peye l. Pa egzanp, si m Ayiti, sa vle di monè kote w ye a, se nan monè sa w ap peye, w ap peye, ok, w ap peye sa ou menm ou achte la. Kounye a, lè w gen tranzaksyon, lè w fè tranzaksyon sou li, oubyen swa ou voye lajan pou ou, oubyen m pa konnen, yo pral parèt la. Ok, yo pral parèt la. Ann ale nan fonksyonalite sa, pa egzanp, yo di, ouvri, ok, debite avèk des balances. Obtenez et convertissez plus de 50 devises. Sa di, wè, lajan ou pral gen sou li a, ou ka itilize l nan nenpòt 50 deviz. Sa di 50 lajan, e nan 50 lajan nan peyi nan mond lan. Ok, sa m te, yo mete m bay li, sa m pa bezwen mete enfòmasyon sou li. Deja bagay. Ok. Si pa egzanp, ann ale nan fonksyonalite sa, sanble se kote pou voye lajan, ok. Nan fonksyonalite sa, anvwaye. Ann ale, ann ale. Ok, ok. Ok. Pa egzanp, si m ap voye lajan, si m ap voye lajan an Ayiti, ann di m ap voye 1000 reyal an Ayiti. M ap voye 1000 reyal. Ok. Ok. M ap voye 1000 reyal. Ok. M ap voye 1000 reyal. Ok. Ok, talè, talè. Talè. Bon, mwen ta sanble, ok. Lajan Ayiti a pa parèt sou li. Paske m wè tout peyi sa yo, lajan Ayiti a pa parèt sou li. Men tout drapo sa yo n ap gade la, se de peyi ke si n bezwen voye yon kòb, si n bezwen voye yon kòb, n ap kapab voye l. Ok, n ap kapab voye l nan nenpòt kote. Ok, n ap kapab voye l nan nenpòt kote. Pa egzanp, si m ap fè yon transfè pou yon moun ki Ozetazini, e m voye 1000 reyal. So, men taks y ap pran sou li, men tout bagay, wè sa. M kontinye. So, m rantre tout enfòmasyon m, apre m fin rantre tout enfòmasyon m, epi lajan deja ale. Men kòm m p ap voye lajan, ok, kòm m p ap voye lajan, se kont lan m te montre kijan, m te bezwen montre kijan pou nou te kapab fè li, ok, m te bezwen montre nou kijan pou nou te kapab fè li. E ann tounen dèyè. Bon bagay m pral chèche. M pral chèche kòman nou menm nou kapab gen kat la. Ann ale kòman nou kapab gen kat la. Paske fò yo voye kat la ban nou. E ok. Pa egzanp, w ale nan ikòn kat sa la. W ale nan ikòn kat sa la, w mande commander une carte de débit. Ok. W ale w klike sou sa la. Epi ou rantre done w yo. Apre w fin rantre done yo, ou rantre enfòmasyon kote w voye. Epi ou tou voye ale. M swete ke, pa egzanp, si yon moun ki an Ayiti, e, bon, an Ayiti m pa konn kijan bagay adrès yo ye, ou ka kreye kont lan, epi ou mande yon moun ki Sendomeng, oubyen yon moun ki Etazini, ou voye kont lan lakay li, petèt moun nan ap fè yon jan pou l voye kat la ba ou Ayiti pou w ka sèvi avè l nenpòt kote ou ye nan mond lan. M swete ke m te ede nou, se ke m di nou sa, sit la rele wise.com, ou klike sou li, ou antre non, se bagay yo trè fasil, tout fonksyonalite yo san e konfigire telefòn nou si l pa an fransè pou nou kapab bay li. M swete ke m te ede nou. Dakò? Tchaw.